Nan vòl pou ale Ayiti jodi a pa gen prese. Pa gen kouri al kanpe. Se 35 moun sèlman k ap vwayaje. Prèske chak moun rale yon gwo souf lè moman verite a rive pou yo ale. Se tankou yon vwayaj fòse, yon vwayaj reziye. Dènye nouvèl yo sou Ayiti pa bon, e li twò ta pou nou anile. Nou pa ta janm ka imajine ke ale Ayiti te kapab bay kè sere. Good morning, ladies and gentlemen. If you're just joining us, we'd like to welcome you on board. Mwen gen chans vwayaje jodi a ak 34 lòt moun, men gen lòt avyon ki ale pratikman vid. Pa gen blokis nan koulwa, pa gen batay pou chèz mitan ak fenèt. Chak moun ka jwenn yon ranje ban pou kont li pou kouche, pou dòmi, lonje pye, layite kò. Gen moun ki menm gen enpresyon yo lwe yon avyon ki pral mennen yo lakay yo. Men pèsonn pa ka rete fokis sou avyon an ki vid paske pi gwo pwoblèm pou jere la a, se kijan n ap rive lakay. Dènye kontak yo fèt pandan avyon an pral dekole. Jewòm, èske w deplase deja? Martine, kijan w wè lari a maten an? Pierrot, m rele w m pa jwenn ou, m ap deplase kounye a, m ap rive a 9 è 30, mwen espere ou pa bloke. Pandan plis ke 3 zèdtan vòl la, lè w p ap kabicha w ap reflechi, poze tèt ou yon seri kesyon san jwenn repons. Èske m ap ka pase? Èske moun k ap vin chache m nan ap rive? Nan avyon an, gen moun ki pral Jakmèl, Okay, Akayè. E moman verite a rive, solèy Ayiti a klere. Pilòt la bay ki tanperati li fè nan syèl peyi Dayiti, n ap jwenn bon solèy. Men sa k pi enterese tout moun se ki wotè chalè beton an ap ye. Plis n ap pwoche, plis n ap doute. Dènye minit aterisaj la parèt pi long ke tout rès vwayaj la li menm. Tout zye ap gade anba, gade lari a. Mesye sa ki dèyè do nou an di l wè 2 kamyonèt ak yon kamyon dlo nan lari a, li kontan. Lè sibitman. Tout moun rale telefòn, louvri WhatsApp, sa k pran sezisman. Pierrot ou la? Mwen deyò a men wout yo bloke m pa konn kote n ap pase. Rete chita silvouplè pou jiskaske nou rive nan gate la. Men pandan w ap pase kote twoubadou a, malgre kè sere, ou pa ka pa fè yon ti kadanse paske ke lari bon ke lari pa bon, lakay se lakay.